Yo! Oh, oh. Leve monchè. Gade kote misye vin dòmi isi. Ah! Mango, mango, mango pa m yo prèske bon, kounye a la m oblije al veye yo. Mango pa w prèske bon. Sa vle di anba pye a pou chita, e si mango a tonbe nan tèt ou. Bon, m pa gen anyen pou m fè menn, ki bagay sa menn? Yo, la, m pa vin la m pale anpil. On ti bagay m gen la m pral montre w menn. Oh, kisa l ye menn? M pral montre w kenbe gèp. Oh, gwo bagay menn. Yo, kenbe sa menn. Sa menn. E poutan menn, gwo bagay menn. Anlè mango a la, tèlman gen gèp. Kounye a la m oblije. E wòch m ap tire lè mango sa bon. Ale di pou m ap keyi. Sa fini. Kounye a la, m kontan. Anben, kijan w ap ka jere sa? Pale m non. Bon. La pa gen bòda, m pral pale w priyè a. Oh. Anben, ann al kote k gen avè m, ou pa ka di w al pale m epi pa gen pou m fè priyè m, monchè. Sa konbyen kòb m pral fè? Yo, ou pral fò menn. Yo. Anben, mèsi God. M pral kenbe gèp kounye a, m pral manje mango. Tout mango kounye a. Bèl loli a, bèt te konn ap manje a, e nou pral. Yo, m dakò. E nou pral manje. M dakò men. Yo men, m pa kache di w, kounye a la, m pral bon kenbe gèp mwen. Oh, m pral aprann ou men nou. Bagay la e lan vil la ye men. Oh, oh. Lè ta pale, ti jèn ta ka aprann kenbe gèp. M pral montre w li byen rapid. Ou wè sa m vle di w la yi? Ya, pa gen pwoblèm non men. Pa gen pwoblèm. Oh, pa nan men youn, men youn. Men youn la men. Nou byen kanpe. Oh, oh. Genlè fò wi papa, ou genlè fò anpil menn, pase janm wap Monchè gèp te mòde epi m tounen nan bagay sa ankò. Monchè, banm fè respè m tande, banm fè gèp mòde. Ou wè m ale m kenbe l non. Li pa bon. Se ou m vin aprann yon bagay, ou wè kote m gentan rive yo pou m aprann. Yo, men sa wè men. Sa menm, sa menm. Bon jan m ap kenbe bagay yo men. Ann ale. Ti mari, ti mari moute, ti mari desann. Ok. Ou wè la a? Pa al pran. Ti mari moute, ti mari desann. Ok, a men non, non, pa manje grenn. Non monchè, non m konnen, ou gentan di m priyè monchè. Ah, poko, poko. Ti mari moute, ti mari desann. Ti mari moute, ti mari desann. Pa al fè yon wòl non, pa al fè yon wòl. La la, ou pral moute fanm la nèt. Yo wè dam genlè kenbe l wi. Wi, wi. Ou genlè bon. Ti mari moute, ti mari desann. Yo brother, m tèlman fò kounya menn, m pa bezwen radòt priyè menn. Yo, m tèlman gentan fò menn. Ebyen, kounya la. Pral moutre w, ou t ap di m dousman. Kay mwen menm se yon real talk m ye. Gèp sa pa ka fè m anyen, ou pa dakò. Yo, gon fason m pral pran l la bay. Ti mari moute, ti mari desann. Woy! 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 Kèt men! Kote misye fè la menn? Misye toujou ap pran pòz li konnen menn, l ap montre l priyè a menn. L ap pran pòz li konnen menn. L al kenbe gèp la menn. Di l pa al pran menn, li frape menn gèp yo mòde misye genlè menn. Yo, fò m rive kay misye a m al gade kòman misye ye menn. Pou jan m te koze m a misye menn gèp mòde misye. Bon e misye menm non menn. Kòman l te fè ankò? Al foure men l, wadje nan jaden manman l li te foure. Ah monchè mon pòt. Mwen patnè men. Mwen patnè men. Ah! Non monchè mwen mò mare. Sa gen la menm la menm. Lòt jou menn, lè w al montre m kenbe gèp la menn. E sa w te rele m al fè a menn. Yo, bonè. Men sa men, wa ta di e fèb bat wi. Konsa pou sa men. Li di, li di, li di men. Oh. Yo men. Gade eta gèp la te fè pwèt misye. E tèlman bèt li men. Tèlman bèt ou pa pran son ou parèt anwo bagay la, ou parèt wa. Yo, m pa kache di w men m gentan konnen m fò men. M pa se mwen m manyen gèp la men, m manyen l men, m pa se m fò wi men. E men ti jèn, pa sa w pral fè, ou pa ta renmen pou moun desann men. Wi men. Enben, ou pral re al ladan ankò. Ou pral retounen nan gèp la ankò monchè, ou pral kenbe l kounye a, ou pral parèt dousman epi men an w ap tou desann. Se sa? Kounye a, e a pa fò w pral fè sa, paske w pa vle m ankò. Kounye a la ou bezwen fè gèp pran lòt men an toujou. Ay, ay nan moun w vouzan tande frè m. Mwen m konnen men banm nan kakay mwen k rele nèg gèp la la men. M te fè l pran lòt men an la men. E pou toulède mouton anfle men, m wè se kòb la ki kite m manje men.